vous tous. Nou kontan pou nou retwouve nou ankò yon lòt fwa lan pye Papa Bondye nan 40 jours de prière sa, ansanm avèk Melody Choir e MEODH. Nou kontan pou nou ansanm, pou nou kapab fè lwanj monte vè Bondye, Bondye fidèl, Bondye reyèl nan lavi nou. Nou kwè ke menm Bondye ki kòmanse ansanm avèk nou an, se li menm k ap toujou fini ansanm avèk nou. E se sa k fè m ap di w aswè a, rete nan plan Bondye, paske poko janm gen moun ki pran desizyon pou sèvi Bondye, pou lavi w pase mal. Zanmi m yo, rete nan plan Bondye, fè Bondye konfyans. Nou kontan pou nou avèk nou, nou salye tout zanmi ki ap swiv ansanm avèk nou, zanmi ki Chili yo. Nou gen kèlke zanmi ki pale ansanm avèk nou yè swa, ki di nou aswè a y ap la, gen zanmi ki mande nou lapriyè, zanmi ki Brezil, zanmi ki Ozetazini, nou genyen plizyè zanmi ki pale ansanm avèk nou, e zanmi an Repiblik Dominikèn, nou kontan, nou kontan, nou salye nou nan non Jezi, e zanmi ki Ayiti yo, sou gwoup, plizyè gwoup ke nou pataje, ki la ansanm avèk nou, nou salye nou nan non Jezi. Nou kontan pou nou avèk nou, e aswè ankò, Bondye, li pral fè, yon, pral pase yon lòt dimansyon ansanm avèk mwen menm, ansanm avèk ou menm. N ap mande w pou fè yon bagay, pataje l bay yon lòt zanmi. Pandan w pral pataje l bay yon lòt zanmi, epi w ap di zanmi an, ka pa w la pa la pou lontan. Ka pa w la pa la pou lontan. Ou menm ou ka di l sou lavi w, ka pa m nan pa la pou lontan. Se tit mesaj nou pou aswè a. Ka pa m nan pa la pou lontan. Ka pa w la pa la pou lontan. Pèsekisyon pa w la pa la pou lontan. Pwoblèm pa w la pa la pou lontan. Ou mèt fè Bondye konfyans. Ka pa m nan, li pa la pou lontan. Menm si m wè l anpil, li pa la pou lontan. Fè Bondye konfyans. Gade, gade, pèsekisyon pa m nan pa la pou lontan. Maladi pa m nan pa la pou lontan. Di sa sou lavi w. Repete l sou lavi w. Se tit mesaj la. Ka pa m nan pa la pou lontan. Dosye pa m nan pa la pou lontan. Zanmi m, ban m di w yon bagay aswè a. M vle di w yon bagay aswè a. Tande m byen. Ou wè, yè swa m kòmanse avè l, aswè a m ap kòmanse. Paske si w ka vivan toujou, se gras Bondye. Konbyen moun ki te gentan prepare, yo t ap tann ou mouri? Konbyen moun ki te tann ou pa la ankò? Se gras Bondye. Se li k fè w vivan toujou. Si w ka vivan, se gras li. Nan kidnaping ki gen nan peyi sa, si w wè yo pa ale ansanm avèk ou, si w wè yo pa fini avèk ou nan peyi sa, yo pa fini avèk fanmi w, se gras Bondye. Si w wè nan kowonaviris sa, gen nan nou ki pran, pitit nou pran, fanmi nou pran, men nou la pi rèd. Si 2020 nou pa t mouri, nou la pi rèd, se paske Bondye bon pou nou. Nou pral di Bondye li bon nan lavi nou. Nou pral di l kijan l bon pou nou. Nou pral chante sa. Papa m ki nan syèl la. Papa m ki nan syèl la, mwen konsyan ke m pap janm fin konte tout byenfè w yo. Men Lespri mwen, nanm mwen, bouch mwen di ou mèsi. Tout sa mwen ye. Tout sa mwen ye, tout rekonèt ou bon pou mwen. Di l ou bon pou mwen. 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 Papa m ki nan syèl la. Papa m ki nan syèl la. Mwen konsyan ke m pap janm fin konte mèvèy ou yo, mèvèy ou yo. Men lespri mwen, nanm mwen, bouch mwen fè lwanj pou ou. Tout sa mwen ye, tout temwanye jan w bon pou mwen. Ou bon pou mwen. Ou bon pou mwen. Ou bon pou mwen. Ou bon pou mwen. li bon pou ou. Ou bon pou mwen. Ou bon pou mwen. Ou bon pou mwen. Ou bon pou mwen. Yon twazyèm fwa. Ou bon pou mwen. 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 Leve men w di alelouya. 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 Ou bon pou mwen. Alelouya. Alelouya. Ou bon pou mwen. Mwen konsyan. Ou bon pou mwen. Ou bon pou mwen. Mwen rekonèt. Mwen rekonèt. Ou bon pou mwen. Alelouya, di sa, alelouya. Alelouya. Alelouya, ou bon pou mwen. Alelouya, alelouya, ou bon pou mwen. Mwen konsyan. Mwen konsyan. Ou bon pou mwen. Mwen rekonèt. Ou bon pou mwen. Yon twazyèm fwa, di alelouya. Alelouya, alelouya, ou bon pou mwen. Alelouya, alelouya, ou bon pou mwen. Mwen konsyan. Ou bon pou mwen. Mwen rekonèt. Mwen rekonèt. Ou bon pou mwen. Wi, li fè l. Bondye fè l. Wi, li fè l pou mwen. Bondye gran fè l. Di wi, li fè l, di li fè l. Wi, li fè l. Bondye fè l, alelouya. Bondye fè l. Wi, li fè l pou mwen. Bondye nan fè l. Sa yo pa t vle wè a, sa yo pa t panse a, yo pa t menm imajine. Men Bondye fè l. Tout plan te fèt kont mwen, pou mwen pa t reyisi. Men Letènèl kanpe pou mwen, li leve tèt mwen. Wi, li fè l. Li fè l. Bondye fè l. Wi, li fè l pou mwen. Bondye. Wi, li fè l, wi, li fè l, wi. Li fè l. Bondye fè l. Bondye fè l. Wi, li fè l pou mwen. Wi. Li fè l pou mwen. Bondye. Di yo sa, di yo sa, di yo sa aswè a. Ou p ap ka konprann mwen. Ou p ap ka konprann mwen. Paske ou pa nan plas mwen. Bondye soti lwen. Alelouya! Pou. Letènèl. Sa l fè, sa l fè, sa l fè. Bondye fè. Wi, li fè l. Bondye fè l. Senyè Etènèl, mèsi paske w fè l pou nou. Mèsi paske pa t gen moun ki t ap imajine si w t ap fè l pou nou. Men w fè l. E w fè l, ou fè l nèt. Mèsi pou pwisans ou ki manifeste sou MODH chak swa pandan 40 jou sa. E mèsi paske aswè w ap itilize nou ankò pou pale ak pèp ou a. Beni moman n ap pase nan pye w la, nou priye w konsa o non de Jezi. Amèn. Ka pa w la pa la pou lontan, dosye pa w la pa la pou lontan, pwoblèm ou an pa la pou lontan. Nou prale nan 2 Wa chapit 6, vèsè 24 a 29, e aprè n ap kite l pou n pran 2 Wa chapit 7, vèsè 1 a 20, pou nou kapab chita mesaj nou an aswè a. 2 Wa chapit 6, vèsè 24 a 29, li di, Aprè sela, Ben-Hadad, roi de Syrie, ayant rassemblé toute son armée, et monta et assiégea Samarie. Verset 25. Il y eut une grande famine dans Samarie, et ils lacérèrent tellement qu'une tête d'âne valait 80 sicles d'argent et le quart de cap de fiente de pigeon, 5 sicles d'argent. N ap kontinye. Et comme le roi passait sur la muraille, une femme lui cria, Sauve-moi, ô roi, mon Seigneur. Verset 27. Il répondit, Si l'Éternel ne te sauve pas, avec quoi te sauverai-je? Avec le produit de l'aire ou du pressoir? Verset 28. Et le roi lui dit, Qu'as-tu? Elle répondit, Cette femme-là m'a dit, Donne ton fils, nous le mangerons aujourd'hui, et demain nous mourrons, et nous, demain nous mangerons mon fils. Ann nou kontinye. Verset 29. Nous avons fait cuire mon fils et nous l'avons mangé. Et le jour suivant, je lui ai dit, Donne ton fils et nous le mangerons. Mais elle a caché son fils. Kanpe la, kanpe la, kanpe la. Paske m vle fè w wè anvan m rantre nan 2 Wa 7 la, pou w kapab konprann kontèks la. Nou pran kontèks la dabò. Kisa k pase? Au verset 24, il est dit, Ben-Hadad, li monte, se te wa de Siri ke li ye. Li rasanble tout lame l, li asyeje Samari. M ta renmen fè yon presizyon pou ou, pou m montre w yon bagay aswè a. Se ke gen yon diferans ant okipe, gen yon diferans ant mennen an kaptivite avèk asyeje. Lè yo okipe yon pèp, se lè yo rantre, yo rantre kote a, yo gouvène, yo dirije, se yo menm ki wa. Men tandiske, lè yo pran pèp la, yo mennen l an kaptivite, sa vle di yo pran pèp la, yo kite l, retire l kote l te ye a, yo mennen l nan zòn pa yo. Men, diferans lan, asyeje se diferan. Lè yo asyeje yon pèp, kisa yo fè? Se menm jan nou kapab di nan peyi nou gen yon bagay yo, nou konn genyen nan peyi nou ki gen depi dèzane, m kwè se ane dènyè, 2018, 2019, bagay sa kòmanse, yo rele l peyi lòk. Sa vle di kisa k pase? Se yon blokaj ke li ye. Asyeje, se yon blokaj ke li ye. Sa peyi a fè, lòt peyi a, li vini, li okipe yon tèren, li okipe, li bare zòn nan, anyen pa rantre, anyen pa soti. Sa vle di kisa? Lè yo di yon pèp asyeje yon lòt, se yon blokaj. Yon blokaj total. Blokaj total sa vle di ke pa gen manje ki rantre, Pa gen moun ki soti deyò, ou anndan peyi a ou rete nèt. Se kòmsi m te di w, sonje m te di w, tankou kovid 19, tankou peyi lòk, excuse moi. Moun nan oblije, yo oblije rete nan konfinman. Yo oblije rete lakay yo. E nou konnen, lè bagay sa yo rele peyi lòk, kote le peyi a lòk, gen bagay, gen de kote. Moun yo menm dlo yo pa jwenn pou yo bwè. Menm manje yo pa ka soti al achte. Paske kote yo ye a, se la yo dwe rete. Paske deyò a gen dezòd. Ebyen se sa k pase. Samari pa gen kontak ak deyò. Deyò pa gen kontak ak Samari. Ben Adad, wa de Siri, li bloke tout rantre, li bloke tout soti. Sa vle di Samari, se sa w genyen w ap konsome. Samari pa gen kontak ak lòt kote. Tout kote pou yo ta ale, lame Ben Adad la, yo kanpe, yo antoure Samari. Samari pa ka fè okenn kote. Pa gen moun ki ka soti. Pa gen anyen ki ka fèt. E lè w konprann lè sitiyasyon sa a, kote nou pa ka soti al achte, nou pa ka soti al fè yon seri de bagay, lè sa a nou konfine yon kote, tout sa w te genyen fin pase. Se nòmal pou grangou tiye w. E kounye a m vle rive pi lwen ansanm avèk ou. M fin m eksplike w kisa ki lè yo asyeje yon kote. Kounye a ban m fè w konprann yon bagay. A chak fwa ke pèp Bondye a, li abandone Letènèl, Letènèl kite ènmi an mete pye sou kou l. Letènèl kite, gade, ban m di w, se pa Letènèl ki mete pye sou kou l, men kite ènmi an mete pye sou kou l. Le peuple de Dieu, li abandone Letènèl, e piske l abandone Letènèl, Letènèl kite Ben-Hadad, wa de Siri, li vin mete pye sou kou l. E kisa? Li rasanble tout ame l, li monte, li asyeje Samari, la anyen pa ka rantre, anyen pa ka soti, e grangou kòmanse pran. O vèsè 25, kisa l di? Pandan ke l asyeje, sonje m di w pa gen anyen ki ka rantre, pa gen anyen ki ka soti. Men le vèsè 25, li di, Il y eut une grande famine dans Samarie. Il y eut une grande famine dans Samarie, et il lacérait tellement qu'une tête d'âne valait 80 sicles d'argent, et le quart de cap de viande de pigeon 5 sicles d'argent. Tèlman, piske yo pa ka soti al achte, piske yo pa ka rantre avèk machandiz, le texte nous dit que grangou kòmanse pran moun yo, paske sa yo genyen an, li te fini, e une fwa ke l fini, ebyen grangou kòmanse pran yo. Kon grangou pran yo, yo pa, yo vin rive nan yon sitiyasyon kote pèp Bondye a, sèvitè Bondye yo rive nan yon sitiyasyon ke y ap pase famin, famin ki ta dwe pou pèp payen an, se li menm sèvitè Bondye yo, wi, pèp Bondye a, li menm l ap pase. Poukisa? Se paske pèp Bondye a abandone Letènèl. E a chak fwa ke w abandone Letènèl, olye bagay la vin pi bon pou ou, se pi mal l ap pi mal. M ta renmen fè w konprann sa aswè a. A chak fwa ke ou abandone Letènèl, olye pou bagay la vin pi bon pou ou, se pi mal l ap pi mal. Letènèl non sèlman kite ènmi an bloke w, blokaj sa a, sa Ben-Hadad bay la, Pèp la pa ka jwenn anyen. Men kounye a, pèp la vin grangou, yo afame. E li di ke pèp la rive vin tèlman grangou. Mwen, m bay sa yon non. M rele sa la dégradation spirituelle du peuple de Dieu. La dégradation spirituelle du peuple de Dieu. A chak fwa ke nou abandone Letènèl, non sèlman kite lòt ènmi yo vin mete pye sou kou nou, non sèlman sa, ki sa? Le texte nous dit que, ebyen, pèp la rive nan yon sitiyasyon ke y ap manje bagay ke yo pa ta dwe manje. Voyons, chers amis, la dégradation spirituelle du peuple de Dieu. Ann gade pou n wè. Premye dimansyon degradasyon an, men ki sa l ye. Et il lacérait tellement qu'une tête d'âne valait 80 sicles d'argent. Imajine w ke pèp Bondye a rive nan yon sitiyasyon kote y ap manje vyann ki enpir. Bourik se ki sa l ye? Se yon vyann ki enpir. Si yo te di tèt bèf, oubyen kabrit, oubyen mouton, nou ta konprann. Men konprann byen ke pèp la rive nan yon sitiyasyon kote pèp la kite, li pa ka jwenn manje vyann ki pir pou yo manje. Yo kounye a, y al tonbe nan manje vyann enpi. E tèlman yo vini, vyann enpi ki rete yo, paske vin pa gen vyann pi, pa gen manje ankò, vyann enpi ki rete yo, yo vin monte byen chè. Yon tèt bourik. Ay. Yon tèt bourik, pèp la kòmanse ap manje tèt bourik. Une tête d'âne valait 80 sik d'argent. E 80 sik dajan, fò w gen lajan pou al achte. Mizè, la dégradation spirituelle du peuple de Dieu. Le peuple de Dieu ki kòmanse ap degrade, rive nan yon sitiyasyon kote pèp Bondye ap manje vyann enpi. Pèp Bondye ap rantre nan yon seri de sòs. Lè a chak fwa ke w abandone Letènèl, olye pou bagay la vin pi bon pou ou, se pi mal l ap pi mal pou ou. O zanmi m, tande m byen, tande m byen. Olye pou pèp la chèche Bondye, bagay la se pi mal. M sonje m di w sa se premyè dimansyon de la degradasyon espirityèl. Yo kòmanse anlè, kounye a y ap bese. Yo rive yon kote, yo kòmanse ap manje vyann ki enpi. Y ap manje, se kòmsi m ta di ou menm, ou menm, advantis, nou rive yon kote, epi nou tèlman bagay la tèlman rèd nou pa ka jwenn, nou deside ap manje yon seri de bagay ke nou pa ta dwe manje. Nou deside manje yon seri de pla ke nou pa ta dwe manje. Li di tèt bèt pèp la rive nan yon sitiyasyon ke y ap manje tèt bourik, e tèt bourik la vo 80 sik dajan. E tèks la pa rete la. Tèks la di, et le quart d'un kab de fiente de pigeon, 5 sik d'argent. Men dezyèm dimansyon an. La première dimension, se te tèt bourik, vyann enpi. E dezyèm dimansyon, et le quart d'un kab de fiente de pigeon, 5 sicles d'argent. Le quart d'un kab de fiente de pigeon. Imajine w kisa y ap manje kounye a. Pèp la kòmanse ap manje vye matyè fekal pijon, vye bagay trip anndan pijon. Yo pa jwenn pijon an pou yo manje. Men kounye a, sa ki soti anndan vye trip la, vye bagay sal ki anndan l lan, se li menm yo jwenn e y ap achte l 5 sik dajan. Tande byen, oke, m ka konprann. Yo rive nan yon sitiyasyon, y ap manje vyann enpi. Men kounye a, yo kite vyann enpi la, y al manje bagay ki pa komestib ditou. Y ap manje fatra. Sa se la degradasyon espirityèl. E a chak fwa ke ou abandone Letènèl, olye pou bagay la vin pi bon, se pi mal l ap pi mal. Si w gade w wè w fèk abandone Letènèl epi w gade w wè ou kòmanse ap pwogrese, m ap di w yon bagay, ou pa la pou lontan. Paske lè w wè ènmi a ba w fil, li fè w monte, w monte, w monte, pi devan se koupe l pral koupe fil la pou w tonbe. Men se sa k pase, yo fin manje tèt bourik la, yo da yo vin pa jwenn tèt bourik la, pèp la kòmanse desann. Sa se dezyèm dimansyon de la degradasyon du peuple de Dieu. Dezyèm dimansyon de la degradasyon du peuple de Dieu. Yo kòmanse ap manje bagay ki pa komestib. Yo kòmanse ap manje vye bagay ki soti anndan pijon an, vye trip pijon ak twalèt pijon. Y ap achte l pou 5 sik dajan. E nou pral rive nan twazyèm dimansyon anba nèt, pwofondè du peuple de Dieu, kote y ap rive, la dégradation spirituelle du peuple de Dieu, ke nou twouve apati du verset 26. Ann gade pou nou wè. Vèsè 26. Et comme le roi passait sur la muraille, une femme lui criait, Sauve-moi, ô roi, mon Seigneur. Verset 27. Il répondit, si l'Éternel ne te sauve pas, avèk kisa mwen menm m pral sove w? Avec le produit de l'aire ou du pressoir? Verset 28, men istwa a. E wa a mande l, Kisa w genyen, madanm? Madanm nan di wa a, Sove m. Wa a di, Si Letènèl pa sove w, kiyès k ap sove w? Li di, Kisa? Li reponn, Madanm sa w wè la a, mwen nan yon kont avè l. Madanm sa a di m konsa, ban m ba l pitit gason m nan, n ap manje l ansanm, e demen, n ap manje pitit pa l la. Se dam nan ki fè pwopozisyon an. Li di, men pitit la la, nou gen de pitit, imajine w, moun yo tèlman grangou, yo rive nan yon sitiyasyon, yo tèlman grangou, bagay la tèlman rèd, kounye a de manman pitit ret ansanm, de manman pitit ret ansanm pou yo met ansanm pou yo di, bon, pa gen pwoblèm. Jan grangou a ye, nou p ap kite grangou a tiye nou. Se nou ki te fè pitit yo. Ban m pitit ou a, n ap tiye l, n ap manje l jodi a. Demen, si Dye ve, n ap manje pa m nan. Ou konprann kijan yon dimansyon, gade, gade, tande byen, tande byen. Desant pèp la. Yo soti nan vyann enpi. Yo al manje bagay ki pa komestib. Men kounye a yo kòmanse manje pitit ki sot nan vant yo. Tèlman grangou a fè. E kisa? Lè madanm nan fin fè pwopozisyon an, vèsè 29. Vèsè 29 la di, Oui, nous avons fait cuire mon fils et nous l'avons mangé. Et le jour suivant, je lui ai dit, donne ton fils et nous le mangerons. Mais elle a caché son fils. Nou kuit pitit mwen an, nou manje l. E jou k ap vini an, mwen di l, ban m pitit la pou nou manje. Li pran pitit li al sere l. Kòman w konprann de moun, de manman, rive nan yon sitiyasyon kote bagay la tèlman rèd, yo pitit ki sot nan zantray yo, se pwòp pitit sa y ap manje. Èske w wè chak fwa, lè w ap gade pou w wè kijan mond lan ap deteryore, lè w ap gade kijan mond lan prale, bagay ki pa t ka, ki pa t dwe fèt, kounye a se li moun ap fè. Konprann byen, zanmi m yo, konprann. Pèp la kòmanse manje bourik. Yo rive, yo kite bourik la, yo pa ka jwenn bourik ankò, y al manje vye trip bèt, vye twalèt bèt. E kounye a yo rive, yo pa ka jwenn li. Kounye a yo deside pou yo manje pwòp pitit ki sot nan vant yo, yo vin tounen kanibal. Si m eseye aktyalize tèks sa a pou m fè w konprann, èske se pa sa k ap fèt nan mond la aktyèlman? Ke bagay lontan ki te pa ta dwe, ou pa t ap janm panse ki t ap reyalize, se sa yo ou wè k ap reyalize. Sa se la degradasyon espirityèl de ce monde. La dégradation spirituelle de ce monde, se ke mond sa vin rive nan yon kote, kote mond sa kòmanse vin ensansib. Bagay lontan ke yo pa t ap janm oze fèt, se kounye a se li y ap fè. Pou moun ap manje pwòp pitit ki sot nan vant yo. Konbyen nan nou menm la ki gon pèsekisyon, se pwòp fanmi nou k lage dèyè nou? Konbyen nan nou menm la ki gen yon pèsekisyon, se ras nou, fanmi nou, paske yo pa vle n pwogrese? Se ou menm ki marye avèk yon moun epi w marye ou panse se te ak yon moun legliz ou te marye, poutan l gentan prepare pou l al vann ou. Konbyen nan nou menm la ki gen yon pèsekisyon, se pwòp fanmi nou paske manman nou t ap fè pwogrè ansanm avèk nou, li te mete nou nan bon lekòl, nou kòmanse etidye, pwòp fanmi an di entèl pa ka rive, pou pitit mwen pa rive, yo lage dèyè nou pou yo fini ansanm avèk nou. Konbyen nan nou k ap pase yon move moman, k ap pase yon tribilasyon, se pwòp manman nou, se pwòp papa nou ki lage dèyè nou. Pèp la kòmanse bese espirityèlman. E pèp la rive grangou a tèlman atwòs, yo kòmanse ap manje bagay ki pa komestib. E tandiske yo grangou, yo pa kapab ankò. Wa a fache lè l tande bagay sa. Li di, Genben, si gon bagay konsa ka rive, gon pwofèt an Samari, fòk m fini ansanm avèk li. Li rele Elize, li di l pral fini avèk Elize. E l voye al chèche Elize pou yo koupe tèt Elize. Men sa m renmen nan bagay la, se ke depi sèvitè Bondye yon kote fòk bagay la diferan. Ann gade pou nou wè nan 2 Wa chapitre 7 vèsè premye. 2 Wa chapitre 7 vèsè premye. Pou nou pral wè. Pandan ke wa a fache, grangou nan kò moun yo, e wa a voye al chèche Elize pou l koupe tèt li. Et le prophète de l'Éternel va parler. Élisée va dire, écoutez la parole de l'Éternel. Ainsi parle l'Éternel. Écoutez la parole de l'Éternel. Ainsi parle l'Éternel. Demain à 7 heures, on aura une mesure de fleur de farine pour un sicle et deux mesures d'orge pour un sicle à la porte de Samarie. Écoutez la parole de l'Éternel. Tande sa Letènèl voye di. Ainsi parle l'Éternel. Demen, si Dye vle, pral gen manje. Tande byen. Moman Elize ap pale a, se moman moun t ap manje pitit nan vant yo, ki sot nan vant yo. Moman Elize ap pale a, se moman moun ki t ap manje twalèt pijon. Moman Elize ap pale a, se moman moun t ap manje tèt bourik. Men pwofèt Letènèl la pral pale o non de Letènèl. Li pral di yon bagay pou lèzòm ki enposib, men ki posib pou Bondye. Elize di, Ainsi parle l'Éternel. Ainsi parle l'Éternel. Écoutez la parole de l'Éternel. Ainsi parle l'Éternel. Demain à 7 heures, on aura une mesure de fleur de farine. Demen nan lè sa, ou pral gen farin pou manje. Ou pral gen manje pou manje. Nan pòt Samari, n ap tèlman gen manje, n p ap ka manje ankò. Béni soit l'Éternel. Se sa m renmen nan Letènèl la. Tande m byen. Se sa m renmen nan Letènèl la. Lè l pale avè w, se yon pawòl desperans ke l ba ou. Lè l pale avè w, se yon pawòl desperans. Ainsi parle l'Éternel. Li di, jodi a w ka grangou, men demen, si Dye vle, ou pral tèlman genyen an abondans. E se sa k fè m deklare sou lavi w, tande m byen. Aprè 40 jou sa, maladi w te genyen an, ou pa gen dwa janm wè l ankò. Aprè 40 jou sa, pèsekisyon sa w te genyen an, ou pa gen dwa janm wè l ankò. Demen a 7 è, nan lè m ap pale avè w la, n ap tèlman gen manje. M deklare sou lavi w antanke sèvitè de Letènèl. M deklare sou lavi w, pèsekisyon sa, li pa la pou lontan. Ka pa w la pa la pou lontan. Rete tann Letènèl. Maladi sa ke w genyen an, kansè sa ke w genyen an, pèsekisyon sa ke w genyen an, w ap chèche l, ou p ap wè l ankò. Nan menm lè sa ke n ap pale a, sonje moman sa, nan menm lè sa ke n ap pale a, Letènèl pral aji, Letènèl pral aji, Letènèl pral pale. Ainsi parle l'Éternel. Aswè a, ekri nan live la, kote w ye a, sou Facebook la, ekri nan live la, pale pou mwen, Senyè. Pale pou mwen, Senyè. Ainsi parle l'Éternel. Ainsi parle l'Éternel. Pale pou mwen, Senyè. Pale nan dosye m yo, Senyè. Pale nan dosye m yo, Senyè. O Letènèl, mwen konte sou ou. Ou menm sèl, lè w pale, pèsòn pa ka opoze. O bon Papa, mwen fikse je m sou ou. Mwen konnen ou p ap abandone. Pale pou mwen, Senyè, pale pou mwen. Aji pou mwen, Senyè, aji pou mwen. Kanpe pou mwen, Senyè, kanpe pou mwen. Oh, ou se tout sa m bezwen. O Letènèl, di yon dezyèm fwa. O Letènèl, mwen konte sou ou. Ou menm sèl lè w pale. Ou menm sèl lè w pale. Pèsòn pa ka opoze. O bon Papa, mwen fikse je m sou ou. Mwen konnen ou p ap abandone. Pale pou mwen. Pale pou mwen, Senyè, pale pou mwen. Aji pou mwen. Aji pou mwen, Senyè, aji pou mwen. Kanpe pou mwen. Kanpe pou mwen, Senyè, kanpe pou mwen. Oh, ou se tout sa m bezwen. Ayayay, ayayay, tande byen. Lè Letènèl deside pale nan dosye a, se bòn nouvèl li pote. Lè Letènèl deside pale nan dosye a, se bòn nouvèl li pote. M gon bòn nouvèl pou ou aswè a. Pandan w wè l pi fènwa, se lè sa l pral jou. Lè w wè w rive pi ba, nan nivo w rive pi ba a, lè w wè w rive pi ba a, se lè sa Letènèl pral bay delivrans lan. Letènèl di, gade, Letènèl voye di pèp la, nou pa bezwen pè, menm si jodi a n pa ka manje, demen n pral manje. Nou pa bezwen pè, menm si maladi a fè w pi mal jodi a, menm si w santi w pi mal ke yè, ou pa bezwen pè, demen si Dye vle w ap geri. Menm si w wè pèsekisyon yo vin pi plis, ou pa bezwen pè, paske lè l pi fènwa, se lè sa l pral jou. Demen a 7 è, demen a 7 è, w ap gen farin pou manje, w ap gen farin pou manje, w ap tèlman manje, ou p ap kapab ankò. Vèsè 2, kisa Elize deklare sa? Men sa m renmen an. L'officier sur la main duquel s'appuyait le roi répondit à l'homme de Dieu, le prophète de l'Éternel, quand l'Éternel ferait des fenêtres au ciel, pareille chose arriverait-elle? Et Élisée dit, tu le verras de tes yeux, mais tu n'en mangeras. mangeras point. Tu le verras de tes yeux, mais tu, hein, n'en mangeras point. Gade, sèvitè wa a, wi, ofisye a, wi, wa a, wi, ki wa, ke wa te, ki te trè enpòtan, wa te bay dirije tout bagay, li reparèt sou Elize. Elize di, bon, Letènèl ki pale. Lè se Letènèl ki pale, sa l di a se wi e amèn. Kounye a w kanpe pou di, se lè Letènèl fè fenèt ouvri nan syèl la pou bagay sa rive. Ban m fè w konprann yon bagay, misye gen rezon. Misye gen rezon. Ofisye a gen rezon. Imènman palan, ofisye a gen rezon. Kòman w konprann? Elize di ap gen farin nan demen. Kisa k pou bay farin? Fò yo plante ble. Yo fin plante ble a. Pou ble a pran, pou l grandi, pou l fè yon nonb de tan ap grandi. Apre sa, pou l donnen, pou w rekòlte l, pou w bat li, ou netwaye l, apre sa pou w moulen l, pou l bay farin. Men konprann byen, zanmi m yo. Pou yon nèg pa gen, gade, nou pa t plante ble depi yè. Nou pa t plante ble depi konbyen mwa, epi kounye a w di m pral gen farin. Imènman palan, ofisye a te gen rezon. Paske, pou w pale de ble, ble, farin, se kòmsi Elize t ap di misye, y ap plante ble depi nan aswè. E menm si lapli ta fè nwit ap tonbe, yo plante ble, sa vle di nan mitan nwit lan, ble a grandi. Pou mitan nwit lan, e pou ble a kòmanse, lè menm maten lè yo leve, yo rekòlte l, yo pile l, yo fè tout bagay. Sa vle di nan 24 è, nan 24 è pou ta gentan gen farin. Imènman palan, ofisye a te gen rezon. Ou konprann? Li te gen rezon paske li konnen gen limit. Men gon bagay li pa konnen, se ke Letènèl pa janm gen limit. Alelouya! Letènèl pa janm gen limit. Sa l di a l ap rive. E se la wi, li di lè Letènèl pral fè fenèt parèt, sa vle di, e kòmsi Letènèl t ap ouvè yon fenèt nan syèl la epi l vide farin sou nou, li vide manje sou nou, paske m pa wè pa ki mwayen. E se la ke m vle di w yon bagay aswè a, sèke wout Letènèl ap pase avè w la, pèsòn moun p ap konnen l. Wout Letènèl ap pase ansanm avèk ou a, pèsòn moun p ap konprann li. Anpil nan nou la k panse gon bagay Letènèl pral fè, se jan nou vle l la pou l fè l. Aswè a m ap di w se pa jan w vle l la, men se jan Letènèl vle l la. Letènèl ap pase avè w nan yon lòt dimansyon. Letènèl ap fè yon wout, se wout li vle fè a. Paske si w ap atann, anpil fwa mwen menm ansanm avèk ou, n ap atann se pa wout sa Letènèl ap pase. Si Letènèl pase sou wout sa ansanm avèk ou, si l pase pa wout sa ansanm avèk ou, bagay la ap twò fasil. Fò l fè koub avè w, fò l fè wout avèk ou, pou l fè wout pa l, pou l trase wout pa l, pou l trase chemen pa l, pou l rive ansanm avèk ou. E se sa k fè m pral di w yon bagay, tande m byen. Gen anpil moun ki panse ke jan w prale a, jan w malad la, jan pèsekisyon an nan kò w la, se yon bagay Letènèl pral vini, se li pral fè konsa. E aswè a m ap di w, Letènèl ap fè jan l vle a. Letènèl ap fè nan wout li vle a. E se pa wout pa w la l ap pase. Misye menm, li pa konn pa ki mwayen, li pa ka konprann pa ki mwayen. Elize di l yon bagay. Li di, ban m di w yon bagay, w ap wè l avèk zye w, men w p ap manje. Ayayay, ayayay, gon levanjil la, gon levanjil. Tande, tande, misye pa kwè. Aswè a m ap di w yon bagay, si w pa kwè, ou pa bezwen priye. Si w pa kwè, pa mande lapriyè. Si w pa kwè Bondye ka delivre w, pa mande lapriyè. Si w pa kwè Bondye ka delivre w, ou pa bezwen menm konekte. Si w pa kwè Bondye ka delivre w, ou pa bezwen chèche lapriyè. Ou pa bezwen ap plede rele, ekri, mande pou moun priye pou ou. Depi w kwè, w ap wè l. Si w pa kwè, ou p ap wè l. Misye kisa? Li pa kwè bagay la. Li di, gade, m pa, bagay sa pa ka rive. Bagay sa pa ka rive. Fòk Letènèl ta fè fenèt ouvri soti nan syèl la. Si Letènèl te vle fè fenèt, li ta fè fenèt ouvri soti nan syèl la. Men wout pa lèzòm, se pa wout pa Letènèl. Letènèl deside l aji jan l vle. E sa l di a, l ap fè l kanmenm. Lè Letènèl pwononse sou lavi w, kèlkeswa moun ki ou panse ke w p ap delivre, kèlkeswa moun ki panse ke w p ap delivre, kèlkeswa moun ki panse ke w p ap janm reyisi, se pou yo wè lè Letènèl ap pase ansanm avèk ou. Ban m di w yon bagay aswè a, tande m byen. Elize di misye, o, tande, w ap wè l, w ap tande l, men w p ap manje. Konprann? W ap wè l, men w p ap manje. A vle di, èske nou pral wè pi devan, nan vèsè 19, 20, misye pral mouri, lè pèp la soti al manje, misye mouri. Ban m fè w konprann yon bagay. Misye se yon nèg ki enkredil. Antanke yon moun ki enkredil, li deside li pa kwè ke Bondye ka fè l. E Bondye pral fè l, misye p ap patisipe ladan l. W ap wè l ak zye w, men w p ap patisipe ladan l. Poukisa depi lè l fin di sa l pa fè Bondye konfyans, poukisa l pa tou mouri? Non. Li poko ka mouri paske fò l wè pèp la delivre. Ayayay. Li poko ka mouri paske fò l wè pèp la delivre. E se sa k fè m pral di w yon bagay aswè a. Ou wè gen moun k ap pale w mal, gen moun k ap fè konplo sou ou, gen moun ki gade, ki bloke w devan, ki bloke w dèyè. Gen moun ki vini, k ap prepare pou yo fini ansanm avèk ou. Moun sa yo poko ka mouri. Tande m byen, tande m byen. Gen moun ki tèlman fè konplo sou lavi w, yo poko ka mouri. M di w sa aswè a, yo poko ka mouri. Fòk yo wè lè Letènèl ap pase ansanm avèk ou. Misye te ka mouri menm lè moman l di sa wi, paske l pa fè Bondye konfyans. Men Elize di l, w ap wè l ak zye. Mwen di w yon bagay aswè a, se pou tout moun ki pa kwè w ap delivre, wè delivrans ou. Se pou tout moun ki pa kwè w ap geri, wè gerizon w. Se pou tout moun ki pa panse ke Letènèl ap pase avè w, wè dimansyon Letènèl ap pase ansanm avèk ou a. Se pou tout moun gade e se pou yo deklare se Bondye w la ak Bondye. Elize di misye w ap wè l. M vle di w yon bagay aswè a. Tout moun ki pa kwè nan Bondye w la gen pou di se Bondye w la ak Bondye. Tout moun ki panse ke maladi w la se yon maladi ki enkirab, se pou yo temwanye se Bondye w la ak Bondye. Elize di w ap wè l. Se pou yo wè dimansyon Letènèl ap pase avè m. Di sa sou lavi w. Se pou yo wè, se pou yo wè, se pou yo wè, se pou mechan yo wè, se pou ènmi yo wè, se pou sa k ap pale m yo mal yo wè, se pou sa k ap pale m mal yo wè, se pou tout moun ki di m p ap reyisi yo wè, se pou yo rete la, yo poko ka mouri tande zanmi m, kite yo la pou yo wè, yo poko ka mouri, moun k ap pèsekite w yo poko ka mouri, di sa sou lavi m, se pou yo wè, se pou yo wè dimansyon Letènèl ap pase a, se pou yo wè delivrans mwen, se pou yo wè, yo poko ka mouri. Elize di, W ap wè, men w p ap manje. Sa k pase? Ebyen, vèsè 3, ann ale. Men kote bagay la bèl. Sonje m te di w, wout Letènèl deside pase a, se pa menm wout li pase avèk lèzòm. Lèzòm pase nan wout pa l, Letènèl pase pa mwayen pa l. Men koulye a, se Letènèl ki pral deside ki jan l pral fè l. Au verset 3, il est dit, il y avait à l'entrée de la porte quatre lépreux, hein, qui se dirent l'un à l'autre, Quoi, resterons-nous ici jusqu'à ce que nous mourions? Quoi, resterons-nous ici jusqu'à ce que nous mourions? Verset 4. Si nous songeons à entrer dans la ville, la famine est dans la ville, et nous y mourrons. Et si nous restons ici, nous mourrons également. Allons nous jeter dans le camp des Syriens. S'ils nous laissent vivre, nous vivrons. Et s'ils nous font mourir, nous mourrons. Kanpe la. Tande. Yo fin prezante nou. Tande. Gade, gade, gade tèks la. Elize, moun yo grangou. Men mentnan, yo prezante nou Elize, pwofèt Letènèl la ki di, li pral fè manje soti. Tande byen, ofisye a, kounye a ofisye a di, Letènèl pa ka fè sa. Letènèl pa ka fè sa. Men kounye a, kisa Letènèl pral deside pou l itilize? L pa itilize wa a. Letènèl pa itilize ame a. Li pa itilize ame Samari a. Letènèl pa itilize sakrifikatè yo, li pa itilize gwo moun yo. Menm Elize, li pa deside itilize la. O vèsè 3, li di, ebyen, nan pòt vil la, te gen kat moun, kat lepre, kat moun yo imilye. Yo pa bay non yo, yo pa bay kijan yo rele. Ayayay. Yo pa bay kijan yo rele. Yo di se kat lepre, sa vle di yo pote non maladi yo. Wa. Yo pote non maladi yo a. Yo pote non pwoblèm yo a. Yo pote non pèsekisyon yo a. Yo pote non basès yo a. kat lepre. Ou tande, yo rele mesye yo, yo tout gen menm non, kat lepre, lepre 1, lepre 2, lepre 3, lepre 4, kat lepre, non imilyasyon yo a. À l'entrée de la porte, kisa? Quatre lépreux qui se dirent l'un à l'autre. Kat moun. Moun sa yo, yo pa t ka anndan vil la. Se rejè sosyete a. Moun sa yo pa t ka anndan vil la. Paske lèp se t on maladi enkirab alepòk. Ou pa t ka kisa? Piske depi w gen lèp, yo mete w yon kote yo izole w. Tankou moun ki fè kovid 19, yo mete w yon kote yo izole w. Mesye yo se nan pòt vil la yo ye. Yo pa ka anndan vil la. Yo pa sou moun, yo pa alamòd. Men Jezi, Bondye pral mete yo sou moun. Bondye pral mete yo sou moun. Bondye pral mete yo alamòd. E se sa k fè m pral di w yon bagay. Lè sosyete a rejte w, Letènèl ka leve w an dinyite. Lè sosyete a rejte w, Letènèl ka leve w an dinyite. E se sa k fè m konprann. Gen anpil moun la fanmi nou rejte nou. Gen anpil moun la zanmi nou rejte nou. Gen anpil moun la yo rejte depi lontan. Gen anpil moun yo rejte pou koze legliz. Gen moun yo pa vle wè w, pwòp fanmi w pa vle wè w. Moun ki te bon zanmi w pa vle wè w. Yo rejte w. E se sa k fè m pral di w, Letènèl pral leve w an dinyite. Letènèl ap leve w an dinyite. Li di, il y avait à l'entrée de la porte quatre lépreux. Non yo, yo pa bay non yo. Menm si lèzòm pa konn non w, Letènèl pa konn non w. Menm si w pa enpòtan pou lèzòm, Letènèl, ou enpòtan pou Letènèl. Ban m di w yon bagay, Letènèl pa itilize lame, Letènèl pa itilize wa, Letènèl pa itilize pwofèt yo, Letènèl itilize kat moun sosyete a rejte. E se sa k fè m konprann yon bagay, tande m byen. E se sa k fè m konprann yon bagay, alelouya. Lè Letènèl deside itilize, li pa bezwen konn tit ou genyen, li pa bezwen konn non ke w genyen, li pa konn bezwen konn pwofesyon ke w genyen, li pa bezwen konn ki kote ou soti, nan ki fanmi ke w soti. Paske gen anpil moun, si pou Letènèl yo ta di w, pou Letènèl ta itilize, se tèl fanmi, tèl fanmi, tèl moun, tèl moun li ta dwe itilize. Men lè pou Letènèl itilize, li itilize moun ki pa sinifi anyen pou l montre ènmi an se li menm ki Bondye. Bondye itilize kat lepre, kat moun sosyete a rejte, kat moun sa ki pa gen non. Konbyen nan nou la k pa gen non? Nou pa gen gwo non. Nou soti nan yon ti kote nan pwovens, nou pa gen non. Men Letènèl pral ba w non, alelouya. Letènèl pral ba w non, alelouya. Ou pran twòp imilyasyon, madanm, paske w pa gen pitit. Moun ki gen pitit ap imilye w. Ou pran twòp imilyasyon paske w pa marye. Moun ki marye ap imilye w. Ou pran twòp imilyasyon paske, gade, paske ou poko, ou pa fè tèmine etid ou, ou pa rive lwen lekòl. Paske ou pa rive lwen lekòl. Moun ki gen gwo pwofesyon ap imilye w. E se sa k fè m pral di w yon bagay. Letènèl, lè Letènèl ap leve, li pa leve moun paske yo gen gwo tit. Lè Letènèl ap leve moun, li pa leve moun paske yo gen gwo non. Lè lèzòm pa gen non, lè w pa gen non, se lè sa Letènèl leve w an dinyite. Se te kat lepre, kat nèg ki te gen maladi, kat nèg yo te rejte, kat nèg ki pa t sou moun. Letènèl ap mete yo sou moun. Aprè 40 jou sa, se pou sou moun nan fanmi an. M ap di w yon bagay aswè a, tande m byen. Ou kapab pa gen non, ou kapab pa gen tit, ou kapab pa gen viza, ou kapab pa gen rezidans, ou kapab pa nan gwo djòb, ou kapab pa nan gwo travay, men sa m renmen nan Letènèl la, se ou menm ki pou sous fanmi an. Paske lè yo gen pwoblèm, se ou menm pou yo rele pou priye pou yo. Lè yo gen pwoblèm, se ou menm yo rele pou priye pou yo. Paske zanmi m, tande m byen, moun ki konekte avèk Bondye, se gran bagay ou ye. Moun ki konekte avèk Bondye, menm si w pa gen lajan, se gran bagay ou ye. Moun ki konekte avèk Bondye, w ap wè moun ki rich yo, moun ki gen kòb yo, moun ki gen gwo non yo, moun ki gen gwo tit yo, se pou yo vin kote w pou priye pou yo, pou priye pou yo. Paske, zanmi m, tande m byen, moun ki konekte avèk Bondye, ou pa manke anyen, beni swa Letènèl. Les quatre lépreux. Men kounye a, ban m avanse avè w pou m ale rapid. Kat lepre. Kat lepre sa yo, yo te grangou tou. Letènèl deside itilize yo. Mesye yo di, ha, nou grangou wi. Sa n ap fè? Nou grangou, kisa n ap fè? Ay. Nou grangou, kisa n ap fè? Li di, si nou antre nan vil la, grangou ap tiye nou. Gen grangou nan vil la tou. E n ap mouri. Si nou rete la, n ap mouri. Li di, enben, ann rantre nan kan Siryen yo. Sonje, se Bennadad, wa de Siri, ak tout Siryen yo ki te asyeje. E yo di, ann rantre nan kan Siryen yo. Si yo kite nou viv, n ap viv. Si yo tiye nou, n ap mouri. Kounye a, ban m fè w konprann yon bagay aswè. Ces quatre lépreux, se te kat hommes d'action. Èske w konnen gen de sitiyasyon ladan l, se ou k aksepte l? Ayayay. Èske w konnen gen de sitiyasyon ou ladan l, se ou menm ki aksepte l? Se ou k aksepte pèsekisyon sa nan kò w toujou. Se ou k aksepte pwoblèm sa nan kò w toujou. Mesye yo di non, nou pa dakò. Nou pa dakò rete la a pou n mouri konsa. Li di, si n rantre nan vil la, n ap mouri. Si n rete la, n ap mouri. Prefere n al nan kan Siryen yo, paske nan kan Siryen yo gen manje. Yo deside pou yo ale nan kan Siryen yo. Gade, gade, mesye yo deside, yo di nou p ap rete nan sitiyasyon an. Nou p ap rete avèk sa n ap travèse a. E se la ke m vle di w yon bagay. Gen de sitiyasyon ladan l, se ou menm ki aksepte. Gen de sitiyasyon ladan l, se ou menm ki dakò l. Gen de sitiyasyon ladan l, se ou menm ki dakò l. Gen de pwoblèm k ap travèse w, se ou menm ki dakò l. Li lè li tan pou frape pye w atè, pou w di, m pa dakò rete sa. M pa dakò pou maladi sa nan kò m toujou. M pa dakò pou pèsekisyon sa nan kò m toujou. E pitit Bondye m ye, m pa dakò. M pa dakò. Fò w kanpe pou w di, m pa dakò. Gade, se fò nou bezwen dèzòm daksyon. Moun ki gen fwa, fò w deklare sou lavi w. Fò w deklare sou lavi w, mwen pa dakò. Ann fè sa aswè a. Deklare sou lavi w, m pa dakò pèsekisyon sa lakay mwen toujou. M pa dakò maladi sa lakay mwen toujou. M pa dakò pwoblèm sa lakay mwen toujou. M pa dakò pou tout ane sa m poko gen rezidans toujou. M pa dakò pou pitit mwen ap tonbe nan dwòg toujou. M pa dakò pou pitit mwen kite legliz toujou. M pa dakò pou sitiyasyon sa ret la toujou. M pa dakò pou m ap priye depi lontan pou m pa janm geri. Fò w di m pa dakò. Fòk ou oze kanpe pou di Senyè m pa dakò. Senyè mwen pa dakò. Jezi mwen pa dakò. M pa dakò rete mache tèt bese devan moun. M pa dakò pou movèzespri ap fè m pa ka dòmi. M pa dakò pou tèt fè mal sa rete. M pa dakò pou kansè sa la toujou. Fò w di w pa dakò. Mesye yo pa t dakò sitiyasyon an. Gen anpil sitiyasyon k nan lavi nou, se nou k dakò l, se nou k aksepte l, nou tèlman alèz avè l. Nou tèlman alèz avè l, nou pa deside aji. E mentnan mesye yo di non, m p ap rete kote m ye a. Fòk m mache al chèche delivrans mwen. Alelouya. Alelouya. Tande, tande. Yo di fòk yo mache al chèche delivrans yo. Fòk yo mache al chèche delivrans ou. Gade, gade, nan moman sa, mache al chèche delivrans ou. Mande Bondye ba w fòs pou mache al chèche delivrans ou. Mesye yo t ap, si yo rantre nan vil la, y ap mouri. Si yo ret la, y ap mouri. Kounye a yo di, bon, ann rantre nan vil la, nan kan Siryen yo pou n al manje. Se sa m renmen an. Fòk ou mache al chèche delivrans ou. Se te dèzòm daksyon. E se la ke m vle rive yon kote avèk ou aswè a nan mesaj la pou m fè w konprann. Zanmi m yo, nou bezwen yon seri de moun ki aksepte sitiyasyon yo. M gon mesaj ke m preche ki konsa. E a chak fwa m rive nan yon kontèks konsa, m toujou pale de sa. Pou m di w, jèn gason, jèn fi, gon sitiyasyon ladan l, se ou k aksepte l. Anpil nan nou, n ap plenyen, n ap mande Bondye pou l ban nou yon bagay, yon travay pou nou fè. Men tandiske nou pa aprann ankenn pwofesyon. Ki djòb ou ka fè? Kisa w ka fè? Kisa w ka fè? Ou wè mesye yo, yo pa dakò sitiyasyon an. N ap plenyen nou di peyi nou pa ofri nou anyen, men ou menm kisa w ofri tèt ou? N ap di peyi sa a pa ofri nou anyen, men nou pa deside aprann ankenn metye. Gen nan nou ki di nou aprann, men nou pa jwenn travay. Èske ou menm ou deside kreye yon travay? Èske ou deside kreye yon travay? Mesye sa yo, 4 lepre, 4 moun ki pa, yo pa deside rete nan sitiyasyon an. Nou rive nan yon moman, nou gen yon pakèt jèn ki nan legliz nou, ki trè wazif, ki pa deside fè anyen pou tèt yo. Yo pa deside avanse. Yo rete avèk menm sitiyasyon an. Jan bagay la ye, yo aksepte l konsa. E piske yo aksepte l konsa, yo di bon, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Jan l ye a, piske peyi a pa ofri nou anyen. Oke, nou p ap fè anyen. Yo oblije ap ret tann se moun k ap lonje men ba yo. E aswè a, m ap di w yon bagay. Zanmi m, nou bezwen dèzòm e dè fanm daksyon nan legliz nou. Nou bezwen dèzòm e dè fanm daksyon nan sosyete nou. Menm si peyi nou pa ofri nou anyen, men chèche yon bagay pou fè, jèn fi. Chèche yon bagay pou fè, jèn gason. Chèche yon biznis ou fè. Menm si w aprann gwo pwofesyon ou pa ka jwenn travay, eseye fè yon bagay. Pafwa, ou konn ap priye Bondye, ou mande l yon bagay, li voye l, ou mal itilize l. Ou di, Bondye, m ta renmen gen yon travay, paske m fin aprann tèl bagay, m pa ka travay. Epi ou gade w gen yon bèl kòb ki tonbe nan men w, Letènèl, se yon biznis li bezwen w fè avè l. Pou w pa nan plede mande moun 100 dola ankò, pou w pa nan plede mande moun 50 dola ankò. Avè w m ap pale aswè a. Nou bezwen dèzòm e dè fanm daksyon. Nou bezwen jèn fi e jèn gason nan legliz la ki debouya. Se pa moun ki panse ke se fòk yo tout nèg rantre, fòk yo tout pastè, fòk tout enjenyè, fòk tout medsen, fòk tout enfimyè. Nou bezwen mason tou legliz la. Nou bezwen moun ki pou poze seramik legliz la. Nou bezwen moun ki gade, nou bezwen moun ki fè ebenis legliz la. Nou bezwen kòdonye legliz la. Des hommes et des femmes d'action. Moun ki deside pou yo di nou p ap kite sitiyasyon an konsa. Ou kapab echwe nan sa, ou avanse nan sa. Nou bezwen tou, lè n rive yon kote pou n ap manje, pou nou jwenn sa yo rele yon restoran advantis, kote se advantis ki fè manje a. Men pwoblèm nan, se ke nou pa deside pou nou aji, paske nou tout ta renmen se dèyè biwo pou nou ye. Nou aksepte sitiyasyon an. Epi n ap chèche travay tout kote. Poukisa w pa eseye travay avèk tèt ou? Gen de kote w al chèche travay, yo di w yo pa ba w travay akoz de saba a. Wi, piske w ap pran saba, yo di w non, yo pa nan kesyon ba w travay, ou p ap travay. Poukisa ou menm ou pa ede tèt ou chèche yon travay ou fè? Ou pa aprann anyen. Ou pa deside aprann anyen. Ou fini etid ou ret chita la. Menm yon bagay manyèl ou pa deside fè. E aswè a, m vle di w yon bagay. Nou bezwen des hommes et des femmes d'action. Ces quatre lépreux, yo te kat moun, hommes d'action. E yo di nou p ap rete la, n ap avanse. E ou wè, ou konn sa k bèl nan Letènèl la? Lè w deside avanse, Letènèl pa kite w avanse pou kò w. Lè w deside avanse, lè w se yon moun, ou deside ou di m pral fè tèl bagay. Letènèl deside l di m p ap kite w avanse pou kò w. Men sa k pase. Mesye yo di yo p ap rete ak grangou a, yo p ap rete, fòk yo avanse. Menm si se nan kan ènmi an, fòk yo avanse. Vèsè 5 lan, gad sa k vèsè 5 lan di. Et ils partirent donc au crépuscule pour se rendre au camp des Syriens. Lorsqu'ils furent arrivés à l'entrée du camp des Syriens, voici, il n'y avait personne. Pa t gen moun la. Vèsè 6. Le Seigneur avait fait entendre dans le camp des Syriens un bruit de chars, un bruit de chevaux, le bruit d'une grande armée. Et ils s'étaient dit l'un à l'autre, Voici le roi d'Israël a pris à sa solde contre nous les rois des Héthiens et les rois des Égyptiens pour venir, hein, nous attaquer. Gade, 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 gade. Lè mesye yo ap vini, mesye yo se te kat yo te ye. Kat yo te ye. Yo kat k ap vini. Lè w deside avanse, Letènèl deside pou l avanse avè w. Lè w deside pou avanse, Letènèl deside pou l avanse avè w. Lè w deside fè yon pwojè pou tèt ou, Letènèl deside l di, m ap akonpanye pwojè sa a. M ap akonpanye l. Bezwen dèzòm e dè fanm daksyon. Letènèl bezwen se ou menm ki pou chèche viktwa w. Se ou menm ki pou mete entèlijans ou deyò pou chèche viktwa w. Gade mesye yo avanse. Kisa k pase? Pandan yo ap rive, lè yo parèt nan kan Siryen yo pa jwenn moun. Nèg a zam tonbe kouri. Vèsè 6 la li di ke pandan mesye yo ap vini, Letènèl, pandan yo kouri, yo pa jwenn moun. Letènèl fè Siryen yo tande yon bri de cha. Se cheval li tande k ap galope. Li tande yon grand ame k ap vini. Konbyen nèg? Kat nèg. Ayayay. Kat nèg. Kisa ki enposib pou Bondye? Kisa ki enposib pou Bondye? Anyen. Anyen pa enposib pou Bondye. Se kat moun k ap vini. Nèg yo, pèp la sezi, yo di, e! Men wa Izrayèl la, li pran wa Etyen yo avèk Ejipsyen yo pou vin atake nou wi. Ayayay. Li mete konfizyon nan kan ènmi an. Konfizyon nan kan Siryen yo. Yo panse se lòt moun. E se sa k fè m pral di w yon bagay, ou pa pou kont ou aswè a. Lè Letènèl deside di w avanse, avanse, paske l p ap kite w pou kont ou. Kèlkeswa Siryen ki te atake w, Letènèl ap gade, ou pa pou kont ou, ou gon gran lame ansanm avèk ou. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache au danger. Ban m di w yon bagay, tande m byen. Lè Letènèl di w avanse, se avanse. Paske l ap fè ènmi yo tonbe nan konfizyon. Se pou ènmi yo rete nan konfizyon nan moman sa. Se pou ènmi yo, gade, gade, yo pa ka konprann. Yo pa ka konprann. Se pou nan kan ènmi yo gen konfizyon. Se pou nan kan ènmi yo gen konfizyon. Yo di, bon, wa Izrayèl la, li voye chèche kisa? Wi, wa Samari a, li voye chèche. Li pran kisa? Wa Etyen yo, wa Ejipsyen yo, pou vini pou atake nou. Sa vle di yo tonbe nan konfizyon. E se sa k fè m pral di w yon bagay. Se pou yo nan konfizyon aswè a. Se pou yo nan konfizyon aswè a. Pou yo kouri kite m. Paske yo p ap ka konprann dimansyon Letènèl pral pase ansanm avèk mwen an. O vèsè 7, kisa l di? Vèsè 7, nou prale tèmine. Et ils se levèrent et prirent la fuite au crépuscule, abandonnant leurs tentes, leurs chevaux et leurs ânes et le camp tel qu'il était, et ils s'enfuirent pour sauver leur vie. Verset 8. Les lépreux, yo rantre nan tant lan. Ay, ay, ay. Yo rantre, yo manje. Nèg yo manje. Vant yo plen, yo bwè. E non sèlman yo fin manje, yo bwè. Nèg yo pa ka konprann. Yo pran lajan. Yo pran lò. Yo pran rad. E yo retounen ankò nan tant lan. Yo pa jwenn pèsòn toujou. E yo pote bagay ki kache. Lè nèg yo fin manje bon manje, vèsè 9. Puis ils se dirent l'un à l'autre, Nous n'agissons pas bien, car cette journée est une journée de bonne nouvelle. Si nous gardons le silence et si nous attendons jusqu'au matin, si nous attendons jusqu'à la lumière du matin, le châtiment nous atteindra. Venez maintenant et allons informer la maison du roi. Lè mesye yo gade, yo wè sa, mesye yo di non, bagay la pa ka pase konsa non. Nou p ap fè byen non. Nèg yo fin manje, vant yo plen. Nèg yo pran bagay yo mete yon kote. Yo di, pèp la pa ka ap mouri grangou. Epi nou menm pou n ap byen pase. Ay. Pèp la pa ka ap mouri grangou epi nou menm n ap byen pase. Yo di si nou pa al di sa k gen la, malediksyon ap tonbe sou nou. Konbyen nan nou menm la, se sèl tèt nou nou wè? Gon pakèt moun ki egoyis, gon pakèt kretyen ki egoyis. M vle pale avèk nou, kretyen advantis di setyèm jou. Gon pakèt nan nou ki egoyis. E se tèt nou nou wè. Mesye sa yo, yo pa t egoyis. Letènèl fin fè yo jwenn an abondans, yo di yo p ap kenbe l pou kont yo, yo pral enfòme. Se vre yo pran pou kò yo, men yo di bon yo pral di paske gen lòt moun k ap mouri grangou. Konbyen nan nou menm ki egoyis, tout pwojè yo prezante devan nou, hein? Konbyen nan nou menm ki rete, tout pwojè nou rete gon seri de advantis, nou tèlman rèd, nou tèlman di, nou tèlman chich. Letènèl beni w, ou pa vle beni yon lòt moun. Konbyen pwojè, konbyen bagay yo di y ap fè òfelina, y ap fè klinik, y ap fè yon seri de bagay, y ap fè yon seri de pwogram. Ou pa janm patisipe ladan l. Tout pwogram yo bagay k ap fè byen nan peyi a. E se la pou gade, anpil fwa, anpil moun panse ke se sou aparans ke yo ye. Gen anpil moun ki panse se pa vre. Mwen menm dènyèman anvan m monte a, gen yon moun ki konnen ke m ap vin preche la. Yon moun jis ki kote sa ki di m li nan pwogram MEODH la. Se pa pwogram bagay nou. Li di m li se youn nan moun m kwè nan youn nan legliz yo. Yon lektè ki sa m konnen li nan pwogram MEODH la. M di, m sezi. Gen anpil nan nou, lè Letènèl fè byen pou nou, nou kenbe l pou kont nou, nou pa pataje l. Gen yon pil moun, se sa k fè vin manke ekilib anndan legliz la. Gen yon pakèt moun ki rete, yo genyen, yo genyen, yo genyen, y ap mete, mete yon kote, mete yon kote. Letènèl voye m vin di w, si w rete avèk bagay ou a, malediksyon ap tonbe sou ou. M pa di w rete pataje nèt. M pa di moun pa travay. M pa di moun pa, men lè Jezi di n ap toujou gen pòv yo ansanm avèk nou. Sa w genyen, èske w ede avè l? Èske w ede lòt moun avè l? Kisa w fè ansanm avèk li? Nou fè pati de pèp ki pi rèd la. Nou fè pati de pèp ki pi chich la. E mesye yo ale. Yo enfòme wa a. Y ale, yo di, men sa k pase. Yo rele gad nan pòt la. Yo fè rapò a. Yo di nou rantre nan kan Siryen yo e pa t gen pèsòn. E yo tande, pa tande okenn moun. Pa t gen, se cheval ki genyen avèk bourik ki genyen. Sa Letènèl di a, se sa k rive. Nan menm lè Elize te pale a, se sa k rive. Se sa k fè m di w ka pa w la pa la pou lontan. Elize te di, demen nan lè sa a, w ap jwenn manje. E yo jwenn manje vre. Pandansetan, lè wa a di sa, wa a di, bon, lè wa a tande sa, wa a di, bon, m p ap kite sa, bon, m voye di pèp la sa. Lè l voye di pèp la sa, ann rive nan vèsè 19 la. Lè l voye di pèp la sa, pèp la kouri pou y al jwenn manje. Ann al gade vèsè 19 la, ki sa l di? Pandan ke pèp la kouri pou y al manje, paske sa Letènèl di a, se sa k ap rive. M vle di w yon bagay aswè a. Lè Letènèl fè yon pwomès sou lavi w, sa l di a, l ap rive kanmenm. Sa l di a, l ap rive kanmenm. Kèlkeswa moun ki anpeche sa rive, Letènèl ap fè yo tounen pon pou travèse. Vèsè 19 la di, Et l'officier avait répondu à l'homme de Dieu, quand l'Éternel ferait des fenêtres au ciel, pareille chose arriverait-elle? Élisée avait dit, tu le verras de tes yeux, mais tu n'en mangeras point. Verset 20. C'est en effet ce qui arriva. Il fut écrasé à la porte par le peuple et il mourut. Lè l gade l wè pèp la ap kouri, ki sa l fè? L al bat pou l bloke pèp la. L al bat pou l bloke pèp la. E pèp la pase sou misye, yo pase sou zantray misye, yo pilonnen misye. Ban m di w yon bagay, kèlkeswa moun k ap anpeche w delivre, kèlkeswa moun k ap anpeche w pase, se pou Letènèl fè w mache sou yo. Se pou Letènèl fè w mache sou yo. Kèlkeswa obstak ki devan w, kèlkeswa maladi ki devan w, se pou Letènèl fè w mache sou yo aswè a. Mwen deklare sou lavi w, se pou Letènèl fè m mache. Ban m pwisans pou m mache sou yo. Se pou m mache sou yo. Kèlkeswa moun ki gade, misye al bloke pèp la. Kèlkeswa moun ki bloke w, ki pran pòz yo ka bloke w, se pou Letènèl fè yo sèvi pon pou travèse. Misye sèvi pon pou pèp la travèse. M pa bezwen wè jan moun pase sou li, moun pase sou tèt li, moun pase sou men l. Paske Letènèl te di m ap bay manje. Ou menm ou vin kanpe pou bloke manje a. Letènèl gade, kèlkeswa moun ki kanpe an obstak, yo gen pou yo wè w delivre, men yo p ap patisipe nan delivrans lan. Kèlkeswa moun ki kanpe an obstak, Letènèl ap fè w pase sou yo. Sa k fè m ap di w aswè a, ka pa w la pa la pou lontan. Rete konfyan nan Bondye. Fè Bondye konfyans lan. Rete tann. Paske Bondye pral aji. L ap aji aswè a. E misye mouri. Men poukisa? Lè pèp Bondye a, lè pou Bondye delivre pèp li a, yon seri de mechan ou gen pou pa wè ankò. Se sa k rive. Ka pa w la pa la pou lontan. Dosye pa w la pa la pou lontan. E pou Letènèl fè l, Letènèl ap itilize mwayen l vle. E se sa k fè m gon bòn nouvèl pou w aswè a. Aprè 40 jou sa a, w a bay nouvèl la. Aprè 40 jou sa a, maladi sa a ou pa gen dwa janm wè l ankò. Fè konfyans. Kenbe Bondye. Priye. Chèche Bondye. Èske w gen lafwa? Rete atann sa Bondye. Sans attendre, je veux tendre au bonheur promis. Qui s'élance. Nou pral chante ansanm pou nou priye. An nou chante ansanm. Sans attendre, je veux tendre au bonheur promis. Qui s'élance, qui s'élance, qui s'avance, obtiendra le prix. Quand j'ai prié, Dieu m'entend. On m'attaque, il me défend. Oh, non, ka route, point de doute, m'observe. Dieu m'observe, qu'il préserve mon pied de glisser. Di sa, que ce monde, oh oui, que ce monde ne saisit attrait, ne me séduise jamais. Avec Si sa haine se déchaîne, que je sois en paix. Dieu de grâce. Di sa. Grâce que ta face luise en mon chemin. Père tendre, Père tendre, viens me prendre par ta forte Toute puissance, toute puissance est à toi. Si viens à ma faible, foi. Ma victoire, ma victoire, c'est ta gloire. Yon dezyèm fwa, yon dezyèm fwa, di sa, Dieu de grâce, Dieu de grâce, yon dezyèm fwa, Dieu de grâce. Dieu de grâce, que ta grâce luise en mon chemin. Père tendre, Père tendre, viens me prendre par ta force. Di sa, di sa, toute puissance, toute puissance, toute puissance. Toute puissance est à toi. Si viens à ma faible, ma victoire, ma victoire, c'est ta gloire. Oh mon Dieu. Di toute puissance, toute puissance, toute puissance, toute puissance est à toi. Oh, si viens à ma faible foi, ma victoire, ma victoire, c'est ta gloire. Oh oui, oh mon Dieu, mon Yon twazyèm fwa, toute puissance est à toi, toute puissance est à toi. Oh, si viens à ma faible foi, ma victoire, c'est ta gloire. Oh mon Dieu, mon roi. Se pou nou glorifye, se pou nou egzalte, paske toute puissance est à toi. Se pou apre delivrans nou, pou non w glorifye sou tout tè a, pou non w glorifye nan fanmi nou, pou non w glorifye tout kote nou pase. Paske notre victoire, c'est ta gloire. Mèsi Seigneur pou tout sa w ap fè pou nou. Mèsi pou ces 40 jours de prière, 40 jours de délivrance, 40 jours chaînes cassées, 40 jours de blocage. Mèsi paske gen anpil pitit ou ki te monte la, ki te bloke, ki debloke o non de Jezi. Gen anpil pitit ou ki te monte la, ènmi an te di yo p ap janm anyen, ou pral leve tèt yo an dignité. Gen anpil pitit ou ki te monte nan 40 jou sa, ou pral bay temwanyaj tou nèf. E mèsi paske dosye nou yo nan men w. Dosye pèsekisyon, moun k ap fè move rèv. Dosye dyab rasyal yo, yo nan men w, Senyè. Toute puissance est à toi. Dosye maladi, vant fè mal, tèt fè mal, kis, fibwòm, atwoz, sik, tansyon, tout kalite maladi, yo tout nan men w nan moman sa. Pran kontwòl yo, pran kontwòl yo, Senyè. Leve tèt nou. E pèmèt ke, Senyè, tout moun ki panse nou pa t ap delivre, wè delivrans nou. Wè jan w pase avè nou, wè limit ou pase avè nou, wè nivo ke w pase avèk nou. Kase chenn yo, leve tèt nou. N ap priye w nan moman sa pou pitit ou yo ki nan moman sa ki konekte sou YouTube, sa ki sou Facebook. N ap mande w pou bay yo chak yon temwanyaj tou nèf. Gen anpil nan yo, se ka maladi yo genyen. Gen se pou yon lòt moun y ap priye. Moun ki malad yo, geri yo, Senyè. Geri yo, geri yo, geri nou, Senyè. Gen ki depanse twòp lajan. Geri yo, Senyè. Delivre nou, kase chenn yo, kase kòd yo. Leve tèt nou, Senyè. Nou priye w, Senyè, pou pitit ou sa yo. Yo gen bezwen w. Pitit ou, tankou pitit ou sa ki mande nou pou nou priye pou li, Sè Vonia Joseph. N ap mande w pou pase yon dimansyon.